gen yon grenn ledi la, nou di m ti bagay sa la pa janm pa gen ledi papa menm. M ap veye l pou mwen jodi a, m ap wè si ledi ap pase. Lè m bezwen yon ledi nan zòn sa toujou gen ledi bagay epi l pa janm vin la menm. Jodi a m resi vini la m depoze CV m la jodi a. Jodi a gen nenpòt sa k pase la cheri la m pa ka pa rele l. Li fò m bon sou li papa. M ap veye yon ledi nan zòn nan la k ap pase la menm. Epi m di grenn sa pa janm pa gen ledi papa menm. Bèl timoun, m pale silvouplè cheri. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm, gras a Dye. Avan tout, felisite w pou sajès ou, m renmen w pa fè m wont. Mèsi. Ok, ok, m felisite w. Byen ke ou pa konnen kòmsi depi yon moun rele w, si l pa gen pou l di w, li gen pou l ba w. Ok, ok, ki kote w pral la menm? Sou lari a m ap rete la, m pral kote zanmi m. Ok, ok, ok. M vrèman apresye w. Mèsi. Epi m tolere w tou nan sans mwen. Vrèman? Ou se yon bèl timoun. Ok. Ok, ok. Sa p ap deranje w si toutfwa m ta vle pou m fè yon ti zanmi ansanm avè w, pa gen kontak, si ou ta ban m nimewo telefòn m ta fè yon ti pale ansanm avè w? Ki jan de zanmi ou ta vle pou m fè avè w la? Gen tout kalte zanmi. Tankou ou ka fè esepsyon pou mwen silvouplè? Sa ka rive ou apresye yon moun, epi ou byen ansanm avè l, sa ka rive tou se mennaj ou. Ok, ok. Bon, m plis kwè nan mennaj la paske se li m ap chèche. Paske yon moun tankou yon timoun Bondye fè ak de men l konsa, l pran tan pou l fè ak de men l konsa, se yon timoun konsa m ap chèche. Pa gen pwoblèm pou m ta renmen ansanm avè w, men ak yon kondisyon. Ok cheri, m pa gen pwoblèm pou m renmen ansanm avè w ak tout kondisyon cheri. M pa gen pwoblèm. Yon bèl timoun konsa, yon bèl kreyati Bondye konsa. M prè pou m ede w ak tout kondisyon vre cheri. Kondisyon an se fòk ou te ka ede m ak tout bil mwen yo. Fòk m te ka ede w ak tout bil yo cheri. Wi. Cheri pa gen pwoblèm cheri. M prè pou m ede w ak tout bil cheri, pa gen pwoblèm. Ebyen ok. Ok, ou ka idantifye m ki bil yo ye cheri? Oh cheri, depi w tande bil, se ke m vle pale w de bil kay mwen, epi bil tèt mwen, eksetera. Bil kay ou, bil tèt ou? Ok, ok, bil kay ou, bil tèt ou. Jis, an palan de bil tèt ou, bil anba bò yo tou cheri, pou m responsab yo tou? Oh! Jeune homme. Men non cheri, ou di m bil tèt ou cheri, men bil anba bò yo ladan tou cheri? Jeune homme, mwen di w mwen gen bil anba bwa m? Ou konn sa m pral fè pou ou, m pral ba w yon leson. Lè w wè yon demwazèl sou wout li pou w pa kanpe l pou derespekte l ankò. Teye. Oh! Gade yon tenten mesye. Tenten mesye. Apa fi a fout mwen kalòt mesye. Tèlman m ap mal pale menn. Alò di a pa menm gen bil anba bra l non menn. M di l gen bil anba bra l menn. Gade yon tenten mesye. Wi, yo ap pale m kote w gen lò moun fou ye menn. Yo menn, se yo sou mwen tande menn. Sa k gen menm? Ou pa konn ki chante yo di konsa ban m bil m ap peye a? M konnen wi. Ou konn chante sa? Wi. Ti mizik chante sa baz, m pap ba w manti li tèlman bon menn. Kòman l di? Li di ban m bil m ap peye, ban m bil m ap peye, ban m bil m ap peye, ban m bil m ap peye. Ou pa konn chante sa? Apa w moun fou ye menn? Kòman moun fou a? Se paske m tande moun fou. Ban m bil m ap peye, ban m bil m ap peye. Se m tande menn. Woy, sa misye ap di la? Yo, lè yo di w bil la menn, se pa bil anba bra non. Sa lòt ou sot pran la a menn? Se fo zong, fo cheve, alonj. Tout bagay sa yo nèt, se sa k bil la men, pa bil anba bra non papa. Ki bagay sa yo? Ou pa prèske fou menn. Ou gentan bay tèt ou pwoblèm pou sa menn. Menn. Vire mache a m fout yon lòt kalòt papa. Oh, gade yon tenten mesye. Pa gen istwa.